Yeah. M ap di yon gran bonswa e bonjou, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou tout konnen deja, non pa m se Jeff Gain, se nèg k ap ba nou pil love la, k ap travay pou nou. Bon, m p ap ba nou manti, gen yon ti pwoblèm ki fè feyton pa ka choute. Nou tout, nou menm fanatik k ap tann feyton an demen, m p ap ba nou manti, feyton pa kapab choute pa rapòt lapli, anpil lapli, imaj yo pa kapab pran. M ap mande yon ti pasyans, mwen koube m byen ba devan nou, m mande nou yon ti pasyans paske m konnen n ap tann feyton an. E m p ap ba nou manti, dimanch k ap vini, m ap lage yon bèl feyton pou nou e n ap plis n ap renmen l. E sa k fè tou, jodi a nou p ap ka lage paske jan nou ta renmen feyton an fèt la, li p ap ka fèt konsa. E sa k fè tou, nou kite l pou dimanch si Dye ve. E m ap di nou bon bizou, pa neglije pataje, like, abòne pou nou kapab rive san nou, nou p ap ka janm anyen sa nou ta vle rive a. Nou menm staff Union des Jeunes, nou la pou nou fè vè lavan, nou pa la pou nou fè bak. Ok, m ap di nou anpil bizou, anpil mèsi tou menm ki gade videyo a, ki pataje, ki like e ki kòmante, ki di sa w pa renmen. E bizou, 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 ret branche. Ok, nou pote yon nouvèl pou fanatik yo la jodi a, ou konprann, nou ta pral choute videyo a pou nou te lage epizòd la pou fanatik yo, jis difikilte, siklòn t ap, lapli t ap tonbe, anpil lapli, nou pa gentan lage pou fanatik yo, ok, nou pot ti konsèy sa pou yo, nou vin di yo, yo mèt pran yon ti pasyans, n ap lage nan semèn nan wikenn k ap vini, ou konprann, n ap bat pou nou travay, pou nou lage bèl pwodui pou yo, bèl bagay k ap vini nan lòt nimewo k ap vini an. M ta swete fanatik yo pran yon ti pasyans, pou yo, ou konprann, yo pa bezwen dekouraje abòne a chanèl la. N ap pote bèl pwodui pou yo, bèl bagay, bèl videyo k ap vini nan wikenn k ap vini an. Bon, jis fanatik yo, bon, ou konnen menm Bondye ki Bondye li padone, ki di nou menm lèzòm fò nou kapab padone tou, ou konprann? Erè k pase a, jis padone nou pou sa k pase a, paske ti erè a pa sot nan nou menm. Bon, akoz siklòn nan, bon, fè bagay yo pa fonksyone, men semèn k ap antre, bon, pi bon love la pral tonbe. Nou konn kiyès k ap pale deja, e Jérôme k ap pale, ou konprann? Pran ti pasyans, lòt semèn, bay love la pral tonbe tousèl nèt, ou konprann? Padone nou. Bonswa, bonswa tout fanatik mwen yo, nou konn non m deja, m se Jessica. Nou mèt pran ti pasyans, toujou pataje videyo a, like li, epi abòne l, ok? Yap, dimanch si Dye vle n ap lage lòt feyton an, nou pa bezwen pè. Paske nou fè anpil, anpil sakrifis pou nou te fè l akoz lapli a, pou moman siklòn nan ki fè nou pa lage fim nan, ok? M panse jodi a la nou gen anpil pwoblèm, lapli ap tonbe, bon, m panse jodi a nou pa ka choute feyton an, m panse dimanch k ap vini, nou pote yon bèl, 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 bèl feyton pou nou. Nou pa dekouraje abòne chanèl la, epi m panse dimanch si Dye vle, si Dye vle, n ap vini avèk pi bèl bagay la.